Ah, ok, ok, mèsi. Oh, e vre, wi, lè a poko rive. Amen. Mwen di nou lè nou kontan, fè kè nou kontan. Fè kè nou kontan, byeneme. Fè kè w kontan, fè kè w kontan. Demache vizaj ou, ba yon lòt souri, ou konprann? Mete lajwa. Ou konprann? Epi pou nou kapab avanse. Matye 7, vèsè 7 a 8, se la ke nou pral preche maten an pou la glwa de Dye. E nou espere ke ann kanpe pou la lecture de la parole de Dieu. Maestro Lines ap li pou nou e afiche pou nou. E rapid, rapid, Matye 7, vèsè 7 a 8. Borislav, Matana, Laurie, Alexis, byen kontan wè nou. Byen kontan wè nou. E chak jou m ap priye pou nou. Ou sezi wè lè m site non w. La ou nan lis priyè a, ok. Donk, nou kwè ke priyè a, li online, chak moun monte, legliz la monte nan priyè a. E anpil moun la pa monte. Rete mwen pa gate sa. Matye 7, vèsè 7 a 8, li di ke. Demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. Car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Amen. Seyè, mèsi pou mesaj pawòl ou, o non de Jezi. Donk, frappez à la vraie porte. Frappez à la vraie porte, se sa ke nou pral trete maten. Frape nan vrè pòt la. Frape nan vrè pòt la. E mo pòt la, li vyen de mo grèk thura, T-H-U-R-A, li siyifi antre ou pasaj. Thura. T-H-U-R-A, li siyifi antre ou pasaj. E nou kwè ke pa gen pèsonn moun k ap fè yon kay san l pa met pòt ladan l. Si w ta fè yon kay ou pa met pòt ladan l, m kwè ke ou frape pa yon maladi yo rele idyosi. Yon maladi a rele idyosi. Paske si w pa met pòt, ou p ap ka antre anndan kay la. Amen. Donk, pòt, e m kwè ke tout bagay gen pòt ladan yo. Avyon an gen pòt, machin gen pòt, e pa sa? Paske e pòt la tou, non sèlman se vwa daksè ke l ye, e ki pèmèt ou sòti de bò isi a antre la a, men se yon fason de sekirite l ye tou. Amen. Paske tout sa ou bezwen sekirize, w ap met yon pòt ladan l. Ok, depi w met pòt ladan l, oubyen yon baryè tou. Alò, mo laten an, se grèk la, se T-H-U, thura, R-A, e laten an se porta. Se prèske menm jan. Jezikri di nan Matye 6, vèsè 6, lòske w ap priye, antre nan chanm ou epi fèmen pòt ou. Nou la? Fèmen pòt ou. Se thura. T-H-U-R-A, li siyifi vwa daksè. Fèmen pòt ou. Paske lè w ap priye, si w pa fèmen pòt la, nenpòt moun ka deranje w. Èske nou la? E otomatik, pòt fèmen, sa vle di ke la ou gen privacy. Lapè avèk nou legliz. E mentnan, yo di ke si w byen avèk yon moun, ou wè, w ap jwe avè l, ou wè l rale pòt li, li fèmen, si e fi a gason, fò w mande l sa sa vle di. E pa sa? Alo? Ok, ret jwe avè l, li rale pòt la, l fèmen, rete jwe avè l toujou. Èske nou la? Paske pòt la te ouvè, men kounye a w fèmen l, sa sa vle di? Paske kounye a la, l vle di ke l bezwen privacy. Èske nou la? Li bezwen yon fè yon get together with you. Kòman? Yeah. Donk, fò w mande l sa sa vle di, paske e pòt, depi pòt fèmen, e ka gen anpil bagay ki pase. Dans le sens symbolique, Jésus-Christ est la porte de la vie. Jezikri se pòt lavi a ke l ye. Ok. Nan Jan 10, vèsè 9, li di, Je suis la, je suis la porte. I am the door. E kèlkeswa moun ki bezwen sòti de ce monde lan pou al jwenn Letènèl, fòk ou pase pa Jezi de Nazarèt. Lapè avèk nou. C'est la porte de la vie, the door of life. Jezikri. se pòt de lavi ke li ye. Tout delivrans, tout gras, tout onksyon, tout deblokaj, fòk li pase pa Jezi. Fòk li pase pa Jezi. E sa fè, si w kite Jezi de kote, ou pèdi tout bagay. Ou pèdi tout bagay paske Jezi Kris se pòt la. Ok? Si w ap sòti deyò, ou bezwen antre nan syèl la, fòk ou pase pa Jezi, se pòt la ke li ye. Ok? Selon Matthieu 7, vèsè 7 a 8, Dieu nous invite. Li envite nou a frape, a frape nan pòt lavi a. Alelouya. E fizikman, fizikman, lè w prezante w devan yon pòt, gen de bagay, lè w prezante w devan yon pòt, pa egzanp, ok, e menm Walmart, sètadi menm magazen ki pa janm fèmen isi yo, yo gen pòt. Èske nou la? Nan tan kote ke pa t gen pòt elektwonik, moun yo te konn mete sa yo rele sekirite la, lè w ap ouvè, an ouvè pòt la pou ou, men si yo fèmen tou, ou frape. Nou la? Epi, lè w al nan Walmart tou, yo pa bezwen peye bagay, yo ba yo peman elektwonik, epi ou prezan, ou prezante w. Maten an, m ap di w pou pòt la ouvè, se swa w frape oubyen w prezan, oubyen w prezante. Lapè avèk nou, kretyen. Lapè avèk nou. Men, gen yon bagay m ap di w maten an, e si tout lè fwa ke w ta kanpe devan pòt la, ou pa janm frape, èske l ap ouvè? E m ap di w, moun nan te mèt byen avèk ou. W al lakay li, si w pa bèl la, ou pa sonnen klen. Men l gade w nan kamera, si gen kamera lakay li, oubyen si l di kiyès sa k ap sonnen an la. Ebyen, w ap fè jounen kanpe devan pòt la la. Èske nou la? Se lè l pral sòti jis nan aprèmidi, l ap di w a pòte la, y ap di a, m te la, y ap di w pa t frape. Èske nou la? Paske kondisyon pou l te pran w, pou l te mete w anndan, fòk ou te frape. Lapè avèk nou legliz. Anpil kretyen nan legliz gen pwoblèm. Anpil kretyen nan legliz malad. Anpil kretyen nan legliz ap soufri. Men youn nan kesyon ke Bondye vle pou m poze w maten an, èske w frape nan pòt la? Gen kretyen depi l malad li kite m al wè doktè a. Doktè a se moun li ye. Sè a ap eksplike m, li di l al kay doktè l, lè l rive yo di doktè a al wè yon doktè, paske doktè a pa pote l byen. Kisa w konprann pa la? Bon, m al kay doktè, lè m rive yo di m doktè al wè yon doktè. Sa sa vle di? Sètadi ke menm li menm ki doktè a li ma. Èske legliz la konprann byen sa m ap di la? Sètadi ke avan ou wè doktè a, frape nan pòt bon. Avan ou pale ak zanmi an, frape pòt Jezi a, lapè avèk nou. Avan ou rele zanmi an pou eksplike l, frape kay Lepè. Avan pou rele papa ou rele manman, avan ou rele pèsonn moun sou latè, ou dwe frape kay Letènèl an premye. Lapè avèk nou legliz. Frape men devan syèl la pou mesaj pawòl li, paske kèkfwa n ap frape, n al frape nan yon seri de pòt, e pòt yo pa vle louvri, se paske nou pa konn nan ki pòt pou nou frape. Bondye vle Bondye vle geri w, Bondye vle sove w, men kèkfwa nou pa konnen e nan ki pòt pou nou frape. Gen kretyen ki di, pastè m gen pwoblèm, madanm malad, pitit yo malad. Men èske l te frape? Alo? Èske w te frape? E se pi gwo maladi anpil moun legliz soufri, lapriyè. Nou soufri maladi sa menm. Nou tèlman soufri maladi sa nou fè kwatchòkò espirityèlman palan. Di amèn nan pi fò. Kri de minwi ou pa tande. E gwoup la ap fèt la. E depi kilè w monte sou gwoup konbatan? Papa oubyen manman? Alo? Alo? Li di sa pastè ap di la, kisa yo rele gwoup konbatan? Ou pa menm konn sa sa vle di menm. Wi, m pral devlope yon lòt fòmil, depi w rele moun di moun malad, m ap mande depi kilè w te frape. Èske nou la? Paske nou p ap lapriyè. M ap di nou, levanjil pa tankou lè w al nan peristil, lè w al ka ongan. Ka ongan bay lajan, ongan travay pou ou. Èske nou la? Men nan levanjil se ede yo ede moun nan lapriyè. Donk, sètadi ke si w vle m ap ede w nan lapriyè, men fòk ou menm, fòk ou kòmanse. Ki mekanism li ba nou pou nou kapab frape e pou nou byen frape? Ki mekanism? Li di ke mande, y a ba ou, pou moun k ap ekri yo, c'est la foi qui demande. Sa m di? C'est la foi qui demande. Gen moun ou di konsa ke, men entèl mande l sèvis, li di a l pa pran mwen sèvis, li di zafè. Li di m se yon nèg ki malonèt. Li pa rann pèsonn moun sèvis. Ou konnen gen moun, meton ke ou wè l ap vini, ou ta dwe mande l sèvis, ou pa mande l sèvis. Paske ou konn se yon malonèt li ye. Li di w ou bouke, li di w fatige. A, rele Fènik pito, rele Fènik. Men, m poze m la, m pa kwè m ka sòti nan chalè sa a. Rele, ou pa tande dyak la? Li pa rann ou sèvis. Sa fè sa, kounye a pa vin mete lafwa nan ou menm ke si l mande w, w ap rann li sèvis la. Moun ke ou mande sèvis, se moun ou kwè ke lè w mande li, l ap delivre w. Èske nou la? Se lafwa ki de. Sa fè premye bagay li di nan twa vèb daksyon sa, li di mande, y a ba ou. Mande y a ba ou. Donk se lè w ap mande, fò w mande avèk lafwa e asirans ke sa m mande a, Letènèl ap ban mwen li. E m ap di yon moun k ap mande, se lafwa ki demann. Sètadi ke si w pa kwè ke Letènèl kapab fè yon bagay pou ou, ou p ap janm mande anyen. E m ap di nou ke nan wayòm nan, gon bann benediksyon ki disponib, available pou chak kretyen e ki nan legliz la k ap tande m la maten an. Anndan pakèj sa gen gras, gen benediksyon, gen elevasyon, gen deblokaj, gen gerizon, gen tout sòt de bagay anndan gras Bondye. Men èske ou frape? Èske w mande? Èske w mande Letènèl? Depi kilè w mande Bondye? E l di lè n ap mande, fòk nou mande pa lafwa. E dezyèm bagay li di, c'est l'espoir qui cherche. Ou menm k ap ekri yo, l'espoir qui cherche. Lè w ap chèche, fò w chèche avèk espwa. Yo di w konsa ke al sou lakou a, al chèche 40 dola, premye kesyon w ap poze, w ap di èske te gon 40 dola ki te pèdi? Alo? Si pa t janm gon 40 dola ki te pèdi sou lakou a, gade m ap di w men kòman l ye. Moun nan di m pèdi 400 dola. Yèswa m te vin nan legliz la la, m pèdi 400 dola, m te pase tout dèyè a la, e moun ki al nan tout zèv la, dèyè a ki chache la, al jwenn 400 dola, se pou li ye. Aprè legliz la lage la, w ap wè pifò moun nan lakou a la. Lapè avèk nou, kretyen. Y ap chèche avèk espwa e asirans ke gon 400 dola ki la, men si m pa konnen l te la, m p ap chè. E sa fè lè w pral chèche kay Letènèl, ou konnen Bondye gen ase. Lapè avèk nou, kretyen. E lè w ap chèche a, ou chèche avèk espwa. E depi w chèche avèk espwa, sa w mande w ap jwenn li kanmenm. O non de Jezi de Nazarèt. Kote legliz la ye maten an nan mesaj pawòl Bondye? Chèche avèk espwa. Moun k ap chèche di a, m pa kwè. Non men depi w pa kwè, sa w ap chèche w ap jwenn, nou pa menm chache. Ok? Donk chèche avèk espwa. Epi twazyèmman, li se lanmou ki frape. Lanmou ki frape. Sètadi ke lè w renmen Bondye, w ap tèlman respekte li, lè w gen pwoblèm ou pral frape nan pòt la. E ou konnen ke Bondye renmen w tou. Konbyen moun ki kwè ke Lesenyè renmen yo? E m ap di w sa, lòm toujou ap di ke l renmen w. Men gen de kafou ke w ap travèse l p ap kanpe avè w. Pèsonn moun pa janm renmen mwen tankou jan Jezi. Tankou jan Jezi renmen m. Amèn. Amèn. Konbyen moun ki te fè lòt pwomès? Ki te di konsa ke m ap toujou la pou ou cheri. Yo, m ap toujou la, ya, m ap toujou la pou ou. M t al nan yon maryaj nan yon state, epi nan maryaj la, jèn gason konn sa yo rele euphorie des noces. Donk misye tèlman kontan, jodi a fi a e pou li li ye, ou konprann sa m di w la. Kote paran gen dwa t ap ba l pwoblèm, bagay, ou konprann, lè pa fi a sot kote w ye, entèdi lè pou w antre. Li di a, jodi a m ap marye fi a mwen nèt, kè l kontan. Misye se mizisyen, misye ap jwe gita, pandan se tan misye ap jwe pou fiti madanm ni, misye di cheri m ap toujou chante pou ou wi, nan lè ou ban m lapawòl. M di misye gen yon bagay ke w di la, se yon gwo sèman w fè la mon frè. Ou di w ap toujou chante pou li. Piga lè l kòmanse fè timoun kòk tete l ap long. Epi pou pa chante pou li toujou. Ou di vye granmoun sa, manman sa. Aprè 9 mwa, fwaye a kraze. E jiskaprezan m sou dosye sa la. M ap reti tèt misye pou misye retounen vin pran responsablite l. Misye poko janm vle. Men pwomès la. Men pwomès la manman. Men pwomès la. Gen, ou konn sa yo rele an anglè happy ending? Happy ending, sa sa vle di? Sa se yon moun, bagay la byen fini pou li epi kè l kontan epi l ap pale. Fò w pa tèlman al fin konprann yon moun nan lòske l genyen emosyon nan li menm ke gon feeling, gon sansasyon, bagay yo ap byen pase pou li. Èske nou la? Se lè sa m kanpe m di w cheri m ka mennen w nan syèl la wi. Ya gen nèg ki kanpe li di fi a m ka mennen w nan syèl. Epi egare a kanpe kareman l ap bay li di m l ap mennen m nan syèl, li renmen m vre wi l ap mennen m nan syèl. Li t ap mennen l deja manman. Sa se sa yo rele moun k ap bagay, m ap di w yon bagay, tout sa yo se moun ki sou sansasyon, se moun ki sou emosyon. Lapè avèk nou. Men se lè bagay la vrèman rive pou w wè vrèman sa l ta di w la. Èske se verite? Anpil moun twonpe konsa. Anpil moun ki twonpe moun konsa, bay moun nan pawòl, fè l pwomès, epi lè lè a rive pou keep your promises, ou pa kenbe pwomès la, epi sa w tande a epi w vire w al fè oto. Men m ap di w sa maten an, lè Jezi di lanmò la. Lè Bondye di l avè w. L avè w. Mwen, m pa tèlman renmen lè moun ap fè m pwomès. Sa w gen pou mwen an fè l mwen. Epi pa pale avè m, pa bagay. Paske m pa kwè nan pawòl. E nan aksyon m kwè. Si pastè w ye, fò w ka konn kiyès mwen ye. Ou wè kankou lè w kanpe devan m w ap pale avè m. Ou gen dwa ban m milyon 20 pawòl, sa se ou menm k ap pale. Men tout sa w ap di yo se deklarasyon yo ye. Yo pa afimasyon. Yo pral afimasyon se lè w kòmanse fè. E konsa l ye. Sa se yon bon tomat wi nan sans sa. Si w ap bagay, fè sa w ap fè a epi ma wè. Epi lè m wè m ap kwè. Lè m wè m ap kwè. Amèn. Donk sètadi ke se pa amou ke w pral frape. E mande, mande, se aiteo. Aiteo, sa se mo grèk la. Aiteo, A I T E R O, aiteo, li siyifi kòmsi siplikasyon. Aiteo siyifi siplikasyon. Lè w mande Letènèl si w vle rive, e fò w mande l tankou yon sipleyan. E lè w ap pale, gen de vokabilè ke w dwe anplwaye pou di tanpri souple papa fè sa pou mwen, lapè avèk nou. Men lè w pral mande Letènèl, anpil moun legliz, si nou te konn karaktè Bondye, nou t ap jwenn anpil gras ki gen nan Letènèl. Men gen de fwa w al mande Letènèl, ou mande avèk twòp awogans. Tankou pastè a te di konsa ke e tan yon pastè t ap priye konsa, li di mwen tan pou w ta ban m 2 timoun sa yo pou y ap pase mizè konsa, e m bezwen manje pou m ba yo, m ba yon pastè wi, m pa ka jwenn manje, touye yo. Lò o, li di yo, lè w fin touye yo, pa bliye touye m tou mwen menm tou. Ya. E misye di, pandansetan, l ap fè priyè a konsa, epi lè l gon men pase men aprè l, fap! Men an pran devan kabann nan. L ale, l ale, l ale, l ale, l ale, l ale, l ale. Lè l rive yon kote, yon distans, yo di chita la, y ap vin pale avè w. Towo ap vin pale avè w. Lapè avèk ou, kretyen. M ap di w yon bagay, e lè w ap mande, lè w nan pwoblèm, lè w nan difikilte, ou ta vle vin chimè, m ap di w yon bagay, cool down, èske nou la? Ou tande sa m ap di w la? Paske gen de kafou w ap travèse, bagay yo tèlman ap enmède tèt ou, ou ta menm vle lage sa, ou ta menm vle kite levanjil. Gade m ap di w, avan w repete anpil pawòl, move pawòl ak bouch ou, konte les bienfaits de Dieu. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou legliz. Paske gen de moman tankou ok, premye machin 100 pàn, dezyèm machin 100 pàn. M te vin mande pou kay doktè, m gen mal nan imigrasyon. Rele sesi, m pa ka bagay. Pwoblèm, tout sa w fè w kwense. Lè w rive nan kafou sa yo, pa vin chimè sou Bondye, lapè avèk nou. Kris te avèti w bagay sa yo gen pou rive. Pran jenou w, pran sak ou, al devan Letènèl epi pou Letènèl kapab tande w. M ap di w yon bagay, bay Letènèl presyon, pa fè Letènèl mache pou sa, lapè avèk nou, kretyen. E lè w ap priye avèk chimè, avèk awogansite, se malediksyon w ap gade sou tèt ou. E fò w konnen tout sa Bondye fè pou ou, se pa gras li fè l pou ou. Se pa dwe l pou sa. Lapè avèk nou legliz. Tout sa Letènèl fè se pa. Se gras. Tout sa Bondye fè, se pa gras li fè l pou ou, se pa dwe l pou sa. Ok? Li pa dwe w sa. Li sipliye li. Lè fini tou, moun ki konn sipliye tou, sa w bezwen ap jwenn li kanmenm. Amèn. Amèn. Frè Nicolas, moun ki konn sipliye moun, sa w bezwen ap jwenn li kanmenm. Pwen dentèwogasyon. Menm alamezon, depi w konn sipliye, w ap bon kanmenm. Amèn. Paske fò n tounen sou sa ankò. Fò n tounen sou sa ankò. Yeah, fò n tounen sou sa ankò. Li di konsa ke pawòl la di n ap tounen sou sa ankò. Si w bezwen ou wè moun nan yon ti dlo l bezwen, w gentan kouri pran nan frijidè, e pa sa? W ap, m ap travay la, m ap travay la. Amèn. Tande m bezwen sandal met nan pye m, m gentan ba w sandal la gentan ba. Apa, apa. Mwen mesye m ba nou mesay la tout jan, m ba nou tout teknik yo, si nou kite fwaye a kraze sa se nou menm, lapè avèk nou. Paske mwen menm si m bezwen yon bagay fò m jwenn li kanmenm. Se konsa m ye, m pap di yon bagay se nan mon tanperaman. Kèlkeswa sa m bezwen fò m jwenn li. Se konsa m ye. Amen. Men lè w ap mande avèk awogans. Yo ka leve yon mato frape l sou tèt ou. Epi pa janm montre Letènèl, humble yourself. Humble yourself, ok? Lè w vin devan Letènèl, humble yourself. Desann. Konprann? Cool off, just cool off, just cool down, ok? Yeah. Epi Bondye li menm pou pale avèk li, pou mande l. Men pa mande l avèk awogans, paske awogans ap bay madichon. Zeteo, oubyen Zeteo, Z-E-T-E-O, oubyen T-E-O aksan grav, ki di frape, Zeteo. Anpil moun ap priye, men yo pa al frape nan vrè pòt la. E lè w gen yon pwoblèm rive nan lavi w, gen posibilite, gen plizyè moun ke ou kapab genyen e an pèspektiv. E m ap di ke e kèk fwa, gen moun nan ki kòmanse frape. Li kòmanse frape, li di Bondye m malad, Bondye geri mwen. Mwen konprann sa trè byen, men pa panse Bondye se yon machin a woulèt li ye tankou yon bengo. Blèm, blèm, blèm. W ap peze bouton, w ap peze bouton, apre sa pou lajan menm tonbe sou ou konsa. Non, li pa mache konsa non. Lapè avèk nou. E pa bengo w al jwe, ni lotri w al jwe. Nan wayòm nan, kòman sa fèt? Ou gen dwa kòmanse frape, anyen pa janm di pou ou. Alo? M dakò avèk mesaj m ap preche, èske tout bagay ou mande Bondye l ba ou? Mwen menm se pa tout bagay ke m mande Bondye l ban mwen, e pa sa? Men ou menm ki konnen mwen, ou ka di èske tout sa pastè Rejou mande Letènèl li ba li l? Non! Gen bagay ou mande Bondye ou nan nesesite l wi. Ti bagay wap tann pou bèl temwanyaj fèt. Li pa ba ou li. E map di w sa si w pa konprann se la bagay la chita wi. Si w pa konprann wap chite. Si w pa konprann ou pap met pye w legliz ankò. Si w pa konprann wap di afè levanjil la se yon fek li ye. Gen de fwa ou frape, gen de fwa ou frape, gen de fwa ou frape, moun ede w frape, ou bay non nan selil priyè, Kanada, an Frans, dan lèzantiy, tout kote, moun ap ede w nan lapriyè, anyen pa janm mache. E ou ta ka menm di konsa ke kòman fè yon pastè rive malad? Se pa sa? E si w ta wè m la m pa malad, se gras Bondye. Paske gen anpil pastè ki malad. Èske yo pa kretyen? Bon, gen dwa kretyen paske ou menm la an sante. Èske l pa frape? Èske legliz sa pa ede l nan lapriyè? Yo ede l. Men ou frape, pòt la pa ou, pòt la pa ouvè. Men èske sa vle di ke ou pa pral legliz pou sa? Èske sa vle di ke ou, non, non, Bondye pa fonksyone konsa. Gen kretyen depi l fè sa, Li mande Letènèl yon bagay, aprè yon premye fwa, yon dezyèm fwa, menm sou gwoup la. Gen yon ki monte di, pastè Richie ede m nan lapriyè. Ou kòmanse ede l, kou l kòmanse wè yon de twa priyè, bagay la pa mache, ou chèche l ou pa wè l. Bondye, e sa fè Bondye pa yon enbesil tou. Li gentan konnen sa k nan tèt ou. Li konnen w pran l tankou yon machin a woulèt, tankou yon mengo, tankou si w ale nan kazino alò w ap peze bouton toup, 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 epi w ap gade kote lajan ap tonbe toup, toup, toup. Non, li pa fèt konsa non, manman. Li pa fèt konsa nan wayòm nan, non. E gen de bagay w ap mande Bondye, fò w tann Bondye tou wi. Lapè avèk nou, kretyen. Gen de bagay w ap mande Bondye, fò w tann Bondye. Di moun bò kote w la, tann Bondye. Fò w gen pasyans pou tann. Fò w gen pasyans pou tann Letènèl. Alelouya. Konprann? E pa konsa, wayòm nan pa mache konsa. Moun ki di w, m mande sa m mande a, m mande sa m mande a, m te jwenn li. Gon frè ki di, Bondye enjis. Lè yo mande l poukisa, li di sè m renmen an, Bondye pa lage l nan men m. Men, of course, sè a gen dwa nan legliz ansanm avè w, men l pa janm dòmi reve l wè l sou kabann ansanm avè w. Kòm mari e fanm, lapè avèk nou. Paske santiman fratènèl la pa santiman ewotik. M gen dwa apresye w kòm zanmi m, men wè w kòm madanm mwen, kouche sou kabann ansanm, jamè. Lapè avèk nou, kretyen. E se de bagay pou mwen. E gen dè fwa tou, ou konn mande Letènèl fi a l pa ba ou li. Se paske l wè fi sa ap tounen yon zo pwason l ap kwoke nan kò l. Ou konn mande Letènèl gason an l pa ba ou l. E paske l wè gason sa ap touye w anvan lè. Paske pou moun Bondye pa ba ou, se yon sèkèy li epanye pou ou, lapè avèk nou legliz. E gen yon ras moun tou ou pa antre tou, se yon gwo sèkèy Bondye epanye pou ou. E sa vle di lè bagay ou wè Letènèl pa fè li, pa kilpabilize Letènèl, paske se pi devan w ap konn pote. Li t ap pale, misye di bon. Li ap chante frè, refren, son nom est amour, tout sa yo. Li ba si son nom est amour menm la. Mwen renmen sè a, li pa pote tèt li ban mwen. Li ta konfonn amour érotique avèk amour sentimental. Gen de bagay pou pa konfonn. Moun nan ka renmen w e fratènèlman. Men wè li menm kouche avè w nan menm kabann, jamè. Donk, gen de bagay w ap mande Letènèl, li pa ba ou li. Rekèt nou yo, se pou nou pale avèk siplikasyon. Se pou nou konnen kòman pou n al frape nan pòt la. E m ap di ke Jezi toujou disponib. E konbyen moun ki malad, ki ta gen yon bagay ou ta renmen Letènèl fè pou ou ki nan sal la, k ap swiv mesaj sa a? E gras Bondye toujou disponib. Men le pli souvan nou pa frape. M konnen nou pa priye, m konnen sa. M konnen sa. E gen kretyen lè bay Jezi papa m nan men. Apre sa menm kote l fin di Jezi papa m nan men nan. Li pa fèt konsa. Nou pa, gade m ap di nou yon bagay tande. Si nou vle, m ap fè yon seminè pou nou, pou m montre nou kòman moun fè levanjil. Nenpòt lè nou vle. Yo konprann fason n ap vin legliz n ap bay, e pa konsa. M toujou di n e pa konsa. Pifò nan mesaj mwen, m toujou di nou moun pa fè levanjil konsa. E depi lè m vin nan zòn nan, e toujou mesaj sa m ap preche, kouri dèyè pastè, moun ki di se pastè yo ye, kouri dèyè fidèl legliz, m ap di yo se pa konsa moun fè levanjil. Lè w priye, ou priye, ou priye, pwoblèm nan toujou ret la. Ou wè konsa w fè? Ou wè w pran sak ou kounye a. Sa m di? Lè w priye, pwoblèm nan toujou la. Ou wè w pran sak ou. Ou pase tout vitès la kounye a. E m ap di w an verite, ou p ap leve sou sak la san w pa jwenn delivrans ou. Paske li depi w ap chèche Bondye, w ap jwenn bon, w ap jwenn Bondye. Men sa k fè pwoblèm nou yo toujou ret la. Epi nou kwè nan medikaman, bwè grenn. Sa li di sa se pou kè a, ou di e sa, sa e pou tansyon an, ou di sistè e sa, a e pou zòrèy la, ou di e sa, a e pou ren an, ren an k ap fè m mal tou, e sa, a e pou kwis mwen. E ou wè pil bagay yo monte konsa, se e bagay zòt touye nou ki fè nou fè kidni, n ap mouri anvan lè. Epi Letènèl menm la, pòt la la. Alelouya. Alo? Alo? Fòk ou konn kote pou vin frape. Fòk ou konn kote pou vin frape, pa kay doktè. Gen moun ki enmède doktè a twòp. E menm nan lemonn gen moun ki enmède oungan twòp. Gen moun lè w al kay oungan twòp, li ba w pwen lougawou. Li fè w tounen lougawou, enmède chak lè. Oh papa, m ap vini, papa, m ap vini. Di ok, anben, e dyab ou bezwen, m ap fè w dyab epi li fè w vole lougawou. Yeah, ou enmède l twòp. Paske se lòm li ye, l ka bouke. E m ap di w kèlkeswa moun w ap use, moun w ap itilize, moun w ap kotwaye, gon kote l ap rive l ap bouke avè w. Men Bondye p ap janm bouke avè w. Frape nan pòt Letènèl la, legliz. Frape! Frape nan pòt Bondye. Y ap pale w mal, frape. Moun ou p ap janm anyen, frape. Ou pa wè, gade, maladi sòti pou touye w, frape nan pòt la. E doktè a ka ba w 5 jou pou w mouri, frape nan pòt la. Wi, w ap frape jiskaske m mouri. Paske doktè ka ban m 5 jou, epi pandansetan m al frape Letènèl ban m lavi. Paske sa lòm di, se pa sa Bondye di. Frape Bondye devan syèl la. Poukisa lè w mande w pa jwenn? Poukisa lè w priye w pa jwenn? Se paske ou pa konn, ou jiska prezan ou pa konn pòt la. Ou pa konn pòt la. E gen dèfwa tou ou priye Bondye avèk yon espri mal konsi dè choz, yon espri prekonsi dè choz, tankou w fè yon plan, ou di Letènèl sa m mande a se sa pou w ban mwen non. Bondye pa fonksyone konsa. Gen de bagay ou mande Letènèl li pral fè soustraksyon ladan yo. Wè, l ap retire ladan yo. Men gen bagay ou mande l tou si yo twò piti l ap ajoute ladan yo. Sètadi ke a chak priyè w ap fè, ou dwe di Letènèl ke ta volonte swa fèt. Epi lè w ap tèmine priyè a, fò w di Letènèl ban mwen jan w vle a, Seyè. Amèn. E kèlkeswa jan Letènèl ba ou l, l ap vin bon pou ou kanmenm. E sa fè la, lè nou rive la, teyolojikman palan, yo di yon tèks san pretèks, se kontèks ke l ye. Yon tèks san kontèks egal pretèks. Tèks la, lè m li li, sa k ap vin anba a se kontèks la. Con textum, se mache avèk le texte. La ou ta dwe jwenn eksplikasyon an. Si w pa jwenn eksplikasyon an la, kounye a la ou pral nan pretèks la. Le vèsè ki ekri avan pou jwenn eksplikasyon an. Lè li frape, mande, y a ba ou. Men avan Jezikri t ap devlope yon seri de ansèyman ki pou pèmèt ke lè w frape pou jwenn sa w ap chache a. Premye bagay Jezikri te ansenye se imilite. Konn sa m ap di w la, se pou bese w devan Letènèl. Se premye bagay li te anseye nan pretèks la. Dezyèm bagay li te anseye se senserite. Twazyèm bagay se pirite. E katriyèm bagay li te anseye se amou. Lè l fin anseye kat bagay sa yo, li di frape, epi pòt la, li va ouvri. Lè nan kontèks kote nou ye la, gen de pèsòn k ap frape. Premyèman, Jezikri k ap frape a la pòt des cœurs des inconvertis. Moun ki pa konvèti yo, Jezikri toujou ap frape, li di, je me tiens à la porte et je frappe. Et si quelqu'un entend ma voix, e pa sa, li ouvri, kisa l di sa? Apocalypse 3 vèsè 20. Jezikri tou lè l bezwen li frape nan kè w, lapè avèk nou kretyen. Jezikri pa vin an pèsòn men atravè mesaj li yo, predikatè l yo, li frape nan kè w pou w kapab vin a la repan. Sa se les deux personnes qui frappent. Donk mentnan lè Jezikri li frape, donk si w ouvè e mentenan l ap manje, l ap soupe, l ap chita ansanm avèk ou. Ok. Dezyèm moun, kategori de moun k ap frape, se les chrétiens qui frappent à la porte de la vie, à la porte de Dieu pour leur délivrance. Ok. E se nan Matye 7, vèsè 7, tout moun ap frape, Jezi frape, e mentenan mwen menm tou m ap frape tou. Ou konprann? Men ou te kòmanse frape, poukisa w kanpe? E kèkfwa ou frape, ou frape, lè w frape se desepsyon ke w jwenn. Gen moun ou frape nan pòt li se desepsyon e li ba ou. Menm jan David te mande Sayil e Nabal sèvis, Nabal te fè David anpil desepsyon. Gen moun ou mande sèvis, gen moun ou mande sèvis, w ap regrèt sa jiskaske w mouri antre anba tè. Lapè avèk nou kretyen. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou. Se pa tout moun ki gen kè pou l rann moun sèvis. Nou la? Gen moun Bondye voye l vin sou latè, li pap janm rann pèsonn moun sèvis. Li vrèman egoyis. E se yon karaktè ke li ye kèkfwa nou devlope nan nou menm ki pa yon karaktè kretyen. Paske kretyen ou dwe ouvè lavi w pou sèvi avèk lòt yo. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou kretyen. E tout sa k antre nan men w se pa pou ou yo ye. Gen dèfwa gen moun k ap vin chèche l nan men w. E ou menm fò w gen kouraj pou w loke l ba li. Lapè avèk nou. Donk mentnan, gen dèfwa ou frape, se desepsyon ke w jwenn. Ok. Gen dè fwa ou frape, gen dè fwa ou frape se desepsyon. E gen dè fwa menm papa w, gen de menm papa w kèk fwa ou pale avè l, lè w panse l pral fè sa, sa w te mande l la, se desepsyon l ba w. Li di w jèn fanm al travay, ou se gason al travay. Wi m al travay men se ou menm. On papa toujou rete papa, lapè avèk nou kretyen. On manman toujou rete manman. Lè pitit ou vin devan w, pa fè l konprann ke se yon etranje w ye pou li. Mete w pa gen bagay la pran l mete l chita sou janm ou pale avè l, lapè avèk nou kretyen. Paske l toujou konnen ke l gon bwa dèyè bannann li yo rele manman, yo rele papa. E tout sa w posede se pou pitit ou, lapè avèk nou kretyen. Pa janm pouse pitit ou ap di l wa al travay. Pandansetan ou gen kòb la sou kanè a ou te ka ede l. Lapè avèk nou legliz. Li di men sa ka di Bib la. Epi pwofesè w sòti epi w gon maladi kadyak ki pran w la epi w mouri sou machin nan, ya sou akawont lan yo te vide tout nèt. Daddy dead. Mòg la rele what you gonna do with daddy, I'm gonna burn daddy. Li te twò di avè m, m ap boule l, m ap bat yon dife kanmenm. Yo pran tout lajan an. 250 mil dola asirans yo pran tout. Sa w fè? E pou yo yo li ye. Tout sa w gen pou pitit ou. Sa w ap kache, sa w ap kache pitit ou e pou yo li ye. Pou nou mouri la tout rete pou yo. Kab machin tout bagay. Avan li pran yo pran tout. Nan men viv avè yo avè l. Ok? Ou te kòmanse frape. Gen dè fwa ou frape se desepsyon ou jwenn. E mentenan gen dè fwa ou frape tou se pa presipitasyon. An, ou antisipe sou delivrans ou, kankou gon bagay ke w gen bezwen ou vle pou Letènèl ba ou l kounya. Bondye pa mache jan w mache a. Bondye pa mache jan legliz mache. Gen moun kòmsi depi l mande Letènèl yon bagay se pou l ba li l. Li di pou sa m pa met pye m legliz ankò non. Mwen di mon frè sa k fè sa? Li di m te mande Bondye yon bagay, li pa ban mwen l. E m ap di w sa maten an, lè w gen pwoblèm, nan ki direksyon pou w gade? Bondye di sispann orizontalize vizyon yo, vètikalize yo pito. Sa sa vle di? Sispann gade moun ki sou kote w, lapè avèk ou. Sispann gade moun sou kote w. Salmis lan di nan Sòm 121 vèsè premye, Je lève mes yeux vers les montagnes. Lè w gen pwoblèm, anwo pou w gade. Lapè avèk ou, kretyen. Se anwo pou w gade, e pa latè pou w gade. E gen dè fwa ou konn konprann ke se moun k ap kotwaye w ki ka rann ou sèvis pou sòti nan pwoblèm ke w ye a, se yon moun ki jis Kanada, Bondye sèvi avè l pou l delivre w. Kèkfwa ou konn gon pwoblèm delivrans ou pa nan lokalite a. Delivrans ou pa nan Tampa, delivrans ou pa nan Florida, delivrans ou se an Frans ke l ye. Lapè avèk nou kretyen. E si tout moun ki nan bò kote w pa ta vle ede w, Bondye gon anj l ap voye kanmenm pou vin delivre w maten an. Lapè avèk nou legliz. Kisa fè nan mesaj la Bondye di m pou m di w gade anwo. Ok. Pa gade, pa gade, pa gade latè. Avan ou mande sèvis an, avan ou mande sèvis, al di Bondye sa. Avan ou al resevwa moun, al di Bondye sa. Avan ou al kot doktè a, al di Bondye sa. Lè w fin chita, mentnan nou travay pou nou fòme òganizasyon an. Avan nou kòmanse travay, mete jenou tè pou nou mete Letènèl devan nan fwaye a, mete Letènèl devan nan maryaj la, mete Letènèl devan. Lè reyèlman ou pran desepsyon nan men lèzòm, pote desepsyon bay Bondye. Bondye ka chanje desepsyon an resepsyon. Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. Avan reyèlman ou touye tèt ou bwè pwazon, paske lavi a twò di, fè Letènèl konn sa. Avan Pyè bare w, si w se Batime rele Jezi de Nazarèt. Alelouya, alelouya. Paske Pyè gen toujou gen Pyè nan lavi a k ap di w fèmen bouch ou sispann rele. E li di Batime gade, mèt la gentan pase deja, w ap vin detounen l. Pyè Batime rele pi fò. Jezi di konsa mennen l ban mwen. Lè Batime rive anfas Jezi, Jezi reyèlman delivre l. E sa fè si w ret anfas Pyè, ou pa gen dwa janm debloke lapè avèk nou kretyen. Men ton lòm ap ede w men w gen bezwen ak Jezi maten an. Nou toujou gon moun an pèspektiv. Men nan mesaj map preche maten an, son bon mesaj objektif ke l ye. Nou toujou gon moun an pèspektiv. Si yo mete m deyò, m ka mande entèl kote pou m dòmi. Pa janm fè erè sa. Lapè avè w. Si m pa gen kòb, m ap rele entèl pou m mande l kote, pa janm fè erè sa. Lapè avèk ou, mesye. Pa gen pèsonn moun an pèspektiv. Paske gen dèfwa menm moun nan gen pwoblèm pa l. Alo? Alo? Menm moun nan konn gen pwoblèm pa l. E gen dèfwa nan lè w rele l la jiskobou. E di l p ap di w. E gen dèfwa gen moun ki rayi lòt la tou paske l te mande l yon sèvis, li pa menm vini. Ou pa rayi moun pou sa, sèvis ou te mande li pa rann ou. Al frape nan pòt la, l pa responsab. Men ou gon moun ki responsab. Zafè nan priyè pa m yo, lè m ap ba m di Jezi, se ou menm ki responsab. Men m konn kote pou m frape. Epi lè w frape kounya, kounya ou konn sa l ap fè? Lè w frape kounya, l pral dirije delivrans ou nan sans ke l vle a. M te kanpe nan, m sòti, m sot preche, epi m kanpe m ap fè imigrasyon konsa, Miami. Epi, gon katab ki sòti nan men yon blan, epi katab la sot tonbe, tonbe dèyè do pye m nan konsa, epi m pran li, epi m lonje l ba li. Se doktè Stephen, misye Kanada, yon doktè li ye. Misye di m konsa ke kibò ou sòti? Kiyès ou ye? M di se yon Ayisyen m ye. Li di m konsa ke oke, donk li gen travay pou l fè Ayiti, bagay sa yo li vle, li vle devlope e travay yo, men se Ayiti m sòti epi m ap antre isi. Epi nan lè m ap antre isi a, se dènye lè m sòti Ayiti, paske tranblemanndetè a vin pran m isi. Lè tranblemanndetè a pran m isi a, kounye a doktè Stephen ekri mwen, li di m konsa l pral Ayiti, kilè m pral Ayiti. Donk nou wè, si m te tounen Ayiti mwen la, tout plan sa yo gen yo ta pral devlope ansanm avèk mwen. Yon katab ki tonbe pa dèyè pye mwen. Epi Ayiti kounye a nan tout sa ke m t ap fè yo, moun t ap mande kote m pral avè l, men sa m t ap di w se nan imigrasyon m ye. Epi gon katab ki tonbe m te pran atè a m lonje l ba li. Epi menm kote a gon kontak ki kreye. M vin pèdi kontak doktè Stephen, se paske m pa tounen Ayiti. Wi. E èske l te konnen mwen? Kounye a, li t ap sòti Kanada, ale Ayiti, e nan pwojè yo, tout bagay yo, w ap wè afè m ap mache, ministè m ap mache. Men kòman Bondye rezoud pwoblèm ou. Dèfwa se nan lari a ou ye konsa. W ap antre nan Walmart, non plis, epi w jwenn avèk delivrans ou. Lapè avèk nou. Dèfwa se yon vwayaj ou chita nan avyon, moun ki chita bò kote w la konsa, l ap pale avèk ou, nou kreye kontak. W ap fè dezèdtan nan avyon an, epi kontak ou vini. Nou la? Amèn. M gen dwa ap vwayaje konsa. M gen dwa bezwen devlope la, m ap vwayaje konsa, epi nan avyon an kote m chita, mande sa w ap fè, se pastè w ye, wi, ou gen tèren, ou gen sesi, ou gen sela, bon, oke, n ap vin gade. Lè ou vin gade antre la, vin gade, ale tout anba gade, ou di kisa w vle fè, men tèl bagay, men tèl bagay, epi sa w tande a bèl. Epi plan an mache. Maten an nan mesaj m ap preche a, plan w gen nan tèt ou a efase l. Paske gen yon plan ou gen nan tèt ou e pa Letènèl ki mete l. Paske gen moun ki di se konsa pou m delivre, non, kay Bondye gen plizyè lòt fason ou ka delivre. Lapè avèk nou kretyen. Paske gen moun ki di konsa ke si m pa avèk entèl, si m pa avè w ankò, ou fini. Gen gason ki kanpe devan madanm li, li di si m pa avè w ou fini. E mwen te pran w, m pran w kòm move ras. Si m pa avè w ankò, m kite kay charite pou mande. E sa w di? E sa w di my friend? Men si fanm sa konn lapriyè, li konn kote pou l frape. Demen se lè w malad lopital w ap toufe, li menm li pral retire yon dra ba w. Paske Bondye konn chanje desepsyon yo an resepsyon. Frape men w pou Letènèl. Mwen menm sa m ap di w la la pou sa m ap di w la la m konnen mwen. Sa m ap di w la la m tèlman konnen sa m ap di w m s on pitit. M pa janm gon moun ki kanpe avè m nan vi pa m ki pou regle tout sa ke m gen bezwen an. Se toujou Letènèl. E sa fè m vin rive nan yon kafou, m vin pa ou konprann? M di gèlè si m pa chanje fizi m depòl, Bondye gèlè ap kondane mwen. Paske ta sanble Bondye vle chak bagay ke m ap regle se li menm ki pou regle l e li menm sèlman pou moun pa patisipe ladan l. Sètadi ke ou wè, lè w ap sèvi a Letènèl, fò w konn kote pou w frape. E kèkfwa, m ap di nou, si se yon pwoblèm ekonomik, m a rele entèl, rele, kontinye, kontinye rele. E menm moun w ap rele a, se li menm k ap pale w la. Alo? Se li menm k ap pale w mal, se li menm k ap di misye enmède m twòp. Wi. E gen dè fwa, gen moun w adrese, se diminye ou diminye levanjil la. E yo tann dat mwen, misye ap priye konsa, Bondye genlè pa fè anyen pou li. Amèn, amèn. O, tout lajounen frè sa ap lapriyè, bon, lè l rive, li gen pwoblèm, mwen rele pito, li jwenn mwen pito. Alò, ou diminye gras Bondye, pwisans Bondye. Wi. E ou mete delivrans ou an reta tou. Lè w ap frape, fòk ou konnen nan ki pòt pou frape maten an. E m espere ke Lesenyè va fè nou konnen kiyès ki papa nou. De kiyès moun nou depann. E pou konnen nan ki pòt ou dwe frape. Dèfwa doktè yo konn bouke avè nou. Lè yo bouke, li di ban m wè, li chita nan ofis la, podyab li pa konn sa pou l fè. Li di m te ba w tèl medikaman deja, ou di sa ou te ban mwen li gen 3 mwa ou te ban mwen deja. Kounya sa w vle l fè la? E la madan Jak vin la, nou mennen l lopital, lè l ale yo ba l yon grenn ki pou pete fyèl li. E lè nou rive nan Publix, dam nan rele l di nou konnen grenn sa pa bon, si l bwè l l ap mouri. Madan Jak tranble konsa. Dam nan di men ki doktè k ba w bagay sa, tann mwen. E sik li fè. Epi genlè doktè a jou a te mal dòmi, grenn sik la e pa li menm li ba li. Gen dè fwa wè w prèske mouri se doktè yo k pete fyèl ou. Kounye a maten an nan ki pòt ou pral frape? Moun ki pa gen sak chaje sak ou. Ou pa ka kretyen ou pa gen sak devan kabann ou. Amen. Ou pa ka kretyen ou pa gen sak kot sak ou pa gen lèd lap di sa lap di la. Epi ou pa abitye a bagay sa yo. A Amerika ou abitye. A lasagna, manje griyo, bagay se fè vant ou men gwosè. Donk sa bagay sa ou abitye. Men sak ou pa konn sak, ou pa konn lapriyè, ou pa konn jenou. Jenou nou, m wè pifò jenou nou la byen bèl. Jenou moun yo byen bèl, yo pa gen mak ladan yo. Ou pa ka kretyen pou jenou ou pa gen mak ladan l. Paske afòs wap mete ajenou gen de gwo mak ki pou vin nan jenou. Mwen menm si pantalon sa ta sòti wap wèm gen de gwo mak nwa. Gen moun ki di map foubi m foubi l li pa fòm sou jenou m ankò. Paske se la pou m jwenn delivrans mwen, se la pou m jwenn deblokaj mwen. Paske.